Hello there, bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de a kilè n ap gade videyo sa. E this is Jedo talking, and this video we're gonna learn the ABC and spelling. So, make sure you like the video, share it, and please follow the channel. Ok. Yeah. Nan videyo sa, nou pral pale konsènan fason ou ka pwononse lèt nan alfabè anglè yo. Ok. Epi nou pral wè kèk kesyon ki gen rapò ansanm avèk sa. Ok. So, sa w panse? Kòmanse? Byen. Premyeman, nou pral li alfabè a yon fason ki plizoumwen lan. Epi apre sa, n ap reli l ankò yon fason ki pi rapid. E apre sa, nou konseye w poze videyo a epi eseye pwononse l poukont ou. Dakò? Ok. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay? Now we're gonna repeat it again, but this time we're gonna go a little bit faster. Okay? N ap repete l ankò, men fwa sa, nou pral yon ti kras pi rapid. Okay? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ok, pafwa gen moun ki gen tandans di X la, epi gen moun pafwa ki konn di Z la, ok? So, pa gen pwoblèm, e sa pral depann de moun nan. Pa bliye ke nan anglè gen plizyè aksan, gen plizyè peyi ki pale anglè, donk pa gen pwoblèm pou fason ke kèk moun yo pwononse kèk lèt, ok? Èske ou te poze videyo a pou eseye pwononse l poukont ou? Trè byen pou sa. E èske gen yon lèt ou twouve ki yon ti kras difisil pou ou pou pwononse? Pa gen pwoblèm, eseye ekri nou nan kòmantè yo epi n ap eseye ede w avèk sa, ok? E si w ap pran kou nivo 1 an, ou kapab note lèt sa yo, epi n ap byen kontan pou nou touche yo ansanm avèk ou nan seyans pratik yo, ok? Practice makes permanent. So, yeah, jan ke w tande l la, yon fason pou ke w kapab retni sa ke nou sot aprann yo, nou dwe fè plis pratik, ok? So, spellings, what does that mean, spellings? Kisa sa vle di spellings? La nou gen yon vèb ki se to spell. Kisa bagay sa yo vle di? Spelling, e literalman vle di eple, ok? Spelling, and to spell, jan nou konnen sa, anglè, an konparezon avèk kreyòl, kreyòl se yon lang ki vrèman sèch, lè nou konpare l avèk anglè, anglè bokou pli rich, gen plis vokabilè, so, e lè n ap pale de spelling, lè n ap pale de to spell, nou refere nou a menm bagay la, ki se eple. So, how do you spell? Ok, kijan w ka eple? Premyèman, your name, non w. Your mom's name, non manman w. How do you spell it? Kijan w ka eple l? How do you spell it? It, ok? How do you spell that? Kijan w ka eple sa? How do you spell that name? Kijan w ka ekri non sa? Kijan w ka eple non sa? Ok? First, you say, how do you spell your name? Kijan w ka eple non w? How do you spell your mom's name? Li pa fòseman non manman w, ok? Ou te ka mete your sister's name, your father's name, your dad's name, ok? Father, dad, It's the same thing. Se menm bagay la. Ok? So, pa bliye. Ou ka di, how do you spell your name? How do you spell your mom's name? How do you spell it? Pa egzanp, si yon moun li te di w yon non yon direksyon, ok? Ou pa fin byen konprann, byen tande l, ou ka mande l, èske ou ka ekri, eple non kote sa mwen, ok? How do you spell it? Ok? Oubyen tou, ou ka di, how do you spell that? Oubyen tou, ou ka di, how do you spell that name? Ok? So, yon lòt fason ke ou ka di sa tou, ou ka di, do you want me to spell it? Nan ka sa, se ke ou bay yon moun yon enfòmasyon, men ou santi ke moun nan li pa fin byen sezi sa ou te di l la. Pa egzanp, ou te di l non, ou santi ke l pa byen sezi l, ou ka mande sa. Ou vle m eple l? Do you want me to spell it? Moun nan ka di, yes, please, or no, thank you, it's okay. Ok? Moun nan ka di non, mèsi, oubyen yeah, it's okay. M deja gen. Ok? Oubyen si moun nan vle w eple l tou, li ka di w, yes, please, wi, tanpri, no, it's okay, non, mèsi. Tout bagay anfòm, ok? Pa bliye vèb la se to spell, eple, ok? I spell, you spell, he, she, it spells, ok? We spell, they spell, ok? That's the pronunciation, I mean, that's the verb to spell in the present tense, ok? Nan tan prezan, e konsa w pwononse vèb to spell lan. And then that's the, sa se tan ing form nan, ok, li sou ing form, but pa, e youn nan bagay ke nou gen pou nou wè pi devan, se ke ou ka fòme non an anglè apati de ing form yo, ok? E sa se youn nan ka kote ke se sa k fè w kapab wè ing form sa, li gen yon S dèyè l, ok? Pa santi w choke, se tou senpleman li posib an anglè pou kreye non apati de ing form yo, men n ap wè sa pi devan nan rès kontni yo, ok? Yeah. So now, why don't you give it a try, huh? Try to spell your name. Eseye eple non, ok? And then the name of your family members. Premyeman, eseye eple non pa w. Apre sa, eseye eple non manm fanmi w, ok? Give it a try. Eseye l. Pa just tande m k ap pale anpil. Just eseye l tou. Don't forget that. Pa bliye ke practice makes permanent, ok? Jeneralman yo di practice makes perfect, but m deside vini avèk sa, practice makes permanent, ok? Tank ou pratike, se tank bagay la l ap vin pi kachte nan sèvo, se tank l ap plis rete an pèmanans, ok? So yeah, eseye poze videyo a, eseye retounen ankò, eseye eple non e non fanmi w, non tout moun, yon fason pou w ka pratike, ok? So now, let's consider some basic conversations. Let's try to put into more practice what we've just learned. But this time we are going to consider more advanced examples, okay? Nan konvèsasyon de baz sa yo ke nou pral wè a, nou pral eseye mete an pratik tout sa ke nou sot wè yo, men jan ke m di nou sa. Fwa sa, nou pral eseye konsidere kèk egzanp ki pi avanse ke sa nou sot wè yo, ki just eple non, non fanmi w, bagay sa yo, ok? So, ou prè? An nou kontinye, ok? Yeah, conversation one. Ok. Nan ka sa nou gen yon mini konvèsasyon kote ke ann di gen de moun, youn nou rele A, lòt la nou rele l B, gen yon mini konvèsasyon, ok? Yeah. N ap kòmanse avèk konvèsasyon. Hello, oh hi, what's up? Pretty good, and you? Good, thanks for asking. My name is Jedo, and you? What's your name? I'm John. John? How do you spell that? Ou te konprann? Yeah, m konnen moun fò wi. Yeah, so, kòmanse yon konvèsasyon de baz, hello, se yon fason pou di salut pou kòmanse. Moun nan di, oh hi, oh, salut. What's up, sa k pase? Pretty good, and you? M anfòm, e ou menm? Good. Byen. Thanks for asking. Mèsi paske w mande m sa. My name is Jedo. Non pa m se Jedo, ok? And you, e ou menm, kijan w rele? What's your name? Ok, e ou menm, kijan w rele? I'm John. Moun nan di li se Jean. Ok, I'm John, se John. John an kreyòl se Jean. John. E kòmsi moun nan pa fin byen sezi, li repete, li di John. Ok? Ou remake li ba l yon ti tonalite ki sanble avèk yon kesyon. John, how do you spell that? Kijan w ka eple bagay sa a? Ok? So, pou nou fè yon ti pratike sa n sot wè talè. How do you spell that? Kijan sa? Kijan w ka eple sa? Ok? Ou wè jan w ka itilize jan de vokabilè sa yo? Se pa difisil, pa vre? Ok, now let's consider the second conversation. In this case, we have, what's the name of your mother? My mom's name is Jane. Can you spell it, please? Sure, it's J A N E. Great, thanks. What about you? How do you spell your dad's name? Oh, J O H double N Y. Oh, I get it. It's Johnny, right? Ok. Enteresan, pa vre? Yeah, so, se yon premye kesyon kote ke ou mande, what's the name of your mother? Ou mande moun nan kijan manman w rele. Note sa, mother, mom, it's the same thing. Ou ka di mother, ki vle di manman. Ou ka di mom, ki toujou vle di manman, men nan yon sans ki pi amigab. Lè w di manman, e kòmsi w te di mami, ok? So, di, my mom's name is Jane, ok? Manman m rele Jane, ou kapab di sa an angle, Jane. Jeneralman, non yo pa tradui. Can you spell it, please? Ou ka eple l, tanpri? Sure. Men wi, byen si. Men kijan l eple, ok? Great. Trè byen, mèsi. What about you? E ou menm, what about you? How do you spell your dad's name? Kijan w ka eple non papa w la ankò? W ap remake l pa di father, li di dad, se menm jan l pa di mother, li di mom. Mom, dad, se de fason familye yo ka di manman, papa, ok? So, nòmalman li eple non papa l la Johnny, e la ou ka di N, N oubyen ou ka di de N, ok? Menm jan se te an franse oubyen an kreyòl, ou ka fè l tou an angle. Ou ka di double N, oubyen ou ka di tou N, N. It's ok. Y ap konprann ou, ok? Yeah, so, oh, I get it. Ok, mwen konprann. Ok, I understand. Jeneralman nan angle, ou pa souvan toujou tande vèb understand la, ok? Jeneralman, yo itilize I get it, m konprann, ok? I copy. So, ou pa oblije esklav vèb sa ki se to understand. I understand, I understand. No, I get it, I got you, copy that. Tout sa yo se ekspresyon ke ou ka itilize pou di mwen konprann, ok? So, nan ka sa pou di, is it Johnny? I mean, is it Johnny, right? First, you can say, is it Johnny to ask a question? Or ou ka just di, it is Johnny, right? Ou di non an, ok, ou tande jan yo te eple l pou ou. So, pou fè konfimasyon an, ou poze kesyon. Ok? Yeah, so, again, why don't you give it a try? Eseye ankò. So, poze videyo a, eseye chache kèk egzanp, eseye kòmante nan seksyon ki pou kòmante a. Epi, si w gen kesyon tou, ou ka poze nou nan seyans pratik yo si ke w ap pran kou a. Ok? That's it. So, congratulations, you did it. So, it's wonderful. That's technically the end of this video, okay? Pratikman sa se fen videyo a, okay? In the next video, we're gonna talk about numbers. Make sure you subscribe to the channel so you don't miss it. Yeah, nan lòt videyo a, nou gen pou nou pale konsènan nimewo yo an angle, anfèt, kòman ou ka itilize yo, ki diferan kontèks nou itilize nimewo yo an angle. So, pou pa rate videyo sa, asire ke ou enskri avèk channel la, ou swiv nou, tout sa, epi that's it, ok? So, again, si w gen kesyon, ou ka poze nou kesyon nan seksyon kòmantè yo, n ap byen kontan pou nou reponn. Oubyen tou, si ke w ap pran kou a, ou ka toujou ekri nou, ok? Ou ka toujou ekri nou nan seksyon pou pratik yo, n ap kontan ede w. Donk, so that will be all for today. Se la nou rive pou jodi a. So, si w vle pran tout kou a, ou ka fè sa sou judoacademy.org. Epi, sa se te Dieudonné ki t ap pale la. Ok? So, n ap wè nan yon pwochen videyo. Take good care. Bye bye.